Moun pa m yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Se zanmi w Ley ki resi tounen avèk Lajan Talks. Nan videyo sa, nou pral, nan epizòd sa, nou pral adrese yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan. E nou pral pale nou de, bon, nou pral eksplike nou poukisa ou menm e pou pa kite lajan w nan bank lan. Espesyalman pou ou menm, depi se moun ki itilize Bank of America, Chase, Wells Fargo yo. Nou pral eksplike nou poukisa ou pa sipoze, bon, ou pa ta dwe kite lajan w e dòmi nan bank lan. Youn nan bagay m remake jeneralman nan kominote ayisyèn nan, se ke, I mean, of course, nou travay di pou n fè kòb nou, san dout, ou konprann? E pèp ayisyen se pèp ki travay di anpil, ki redi, ki bourike pou yo fè lajan yo. Men, pwoblèm ki vin genyen, pwoblèm m remake anpil tou, se ke, depi n fin fè ti kòb la, depi n fin travay, nou peye, yo peye nou, blan an peye nou, e nou pran ti chèk la, nou fin peye yon ti bil avè li, epi tou, si n di konsa n ap save, n ap save yon ti kal ladan l, nou pran kòb sa, n depoze l nan bank lan, epi tou nou bliye sou li, ou konprann? Sa vle di, kòb ou fin travay di pou li a, ou just kite l labank lan, ou pa menm konn sa kòb sa ap fè, ou pa make sure pou kòb sa li menm pou l travay pou ou tou, jan ou te travay di pou te fè kòb la, konprann? E, zanmi m ap di w sa kare, sa li menm, sa se youn nan pi gwo erè ke ou menm ou ka fè avèk lajan w pa bò isi. Youn nan pi gwo erè ou ka fè se lè w fin travay di pou kòb ou, kounye a la ou menm, e depi w fin fè kòb la, ou mete l chita labank epi tou panse F-I-N-I-N-I, e se youn nan pi gwo erè ou ka fè. E rezon sa fè m di sa, m ap eksplike nou. Tankou bank lan li menm, bank lan li menm se yon biznis li ye, ou konprann? So, lè ou menm ou pran kòb ou a, ou mete l labank, bank lan li menm, li pral pran kòb sa ou ba li a, epi tou, li pral fè l travay pou li, pou l fè kòb la avè l, li pral fè kòb sou li, konprann? So, pou m ba w egzanp, si pou jodi a la ou touche 500 dola, ou konprann, kounye a la ou di konsa, ok, m ap peye bil sa a, epi tou m ap mete, m ap fin peye bil mwen yo, m ap pran 200 dola sa yo, pou m sere l, pou m mete l labank. Nan 200 dola sa ou pran an li menm, e ou mete l labank lan, nan demen si Dye ve, bank lan li menm, l ap pran kòb sa a, l ap pran 200 dola sa a, li pral ba moun, li pral ba yon moun li an fòm de loan, li pral lwe yon moun li, konprann? Li pral lwe yon moun li pou l achte yon machin, li pral lwe yon moun li pou moun sa ka achte yon kay, e pou moun sa ka achte yon laptop, nenpòt bagay ke moun nan vle finanse a, konprann? E la li menm, lè bank lan lwe kòb sa a, li pral chaje moun nan tou, li pral chaje moun nan yon enterè, e poutèt kòb sa a moun nan prete a. Ou konprann? Sa vle di, menm 200 dola la ou te mete nan bank lan, bank lan pran l, li lwe m ni, li lwe yon lòt moun ni, e tou li chaje m yon enterè pou li. Lè m ap peye bank lan back, li te ban m 200 dola, kounye a la menm menm, fò m ba l 250 dola. Ou konprann? So, li fè m, li chaje m enterè pou li. E, jiska prezan, sa pa yon pwoblèm, paske yo prete m kòb la, e, men, kounye a la, e tou menm menm m pa t gen kòb la, lè m ap peye l back, m ap peye l back avèk yon ti enterè. Men li menm, pwoblèm ki vin genyen, se ke bank lan li menm, li itilize kòb pa w la pou l fè lajan. Èske w wè sa m di la? Bank sa a, 200 dola w te ba li a, kòb sa li menm, se li menm li itilize pou l fè lajan. E si w ap itilize kòb pa m pou fè lajan, si se mwen k ap ba w kòb la pou fè lajan, ou konprann? M pa t ap gen pwoblèm avè w si w te ka ban m yon ti kal ladan l. Ou se bon, ou si w fè 50 dola, ou ban m 10 dola, nou separe bagay la, pa gen pwoblèm monchè, nou fè, ou konprann, nou, e biznis li ye, biznis ap fèt. Men, pwoblèm sa yo, li menm, bank sa yo, majorite de bank sa yo, Bank of America, Wells Fargo, Chase, yo pa bon anyen ditou menm. Aktyèlman, pandan m ap pale avè w la la, si w ap tcheke checking oubyen savings e enterè moun bank sa yo bay, w ap wè ni Bank of America, ni Chase, ni Wells Fargo, nenpòt gwo majorite bank komèsyal pa bò isit, bank sa yo, yo bay de 0.01% a 0.02%. Petèt nan goumen, nan goumen, yo ka ba ou 0.05%. E pa menm 5% non, 0.05%. Sa vle di, sou chak, si yo ba ou 0.01%, sou chak 100 dola ou mete sou bank lan, ou konprann? Y ap ba w 1 santim, y ap ba w 1 cent. E, m pa, ou te mèt joure m pito, olye pou ban m 1 cent sa, monchè, paske m p ap ka fè anyen avèk 1 cent, ou konprann? So, chak 500 dola w genyen, y ap ban m 5 cents. Sa vle di sa li menm li pa fè sans. E tou menm w ap pran menm kòb sa a, e ke m mete, ke m ba ou a, w w ap pran l pou fè 100 dola, w ap pran l pou miltipliye l. Ou konprann? So, e sa k fè m di nou, lè n fin fè kòb la, nou pa ka tèlman, nou pa ka just bliye sou li, fò n mete cho pou n ka konnen konbyen, ki kantite enterè kòb sa li menm ke nou te travay pou li a, ki kantite enterè kòb sa li menm l ap ba nou. Ou konprann? E piga w al di, e lè di konsa, a, monchè, pou m pa mete kòb mwen labank, pou m pa sere kòb mwen labank, e pa sa m di. Ou konprann? Dayè, majorite de moun pa bò isit, e nou gen yon checking account, nou gen yon savings account. Donk mwen menm tou, mwen gen checking account avèk Bank of America. Se nan bank sa li menm mwen pran pou m itilize pou m fè day to day transaction. Sa vle di tout bagay m ap achte chak jou, se nan bank sa m itilize l. Men, depi si m ap pran kòb pou m sere, m p ap fouti sere l nan Bank of America paske yo p ap ban m yon santim sou li. Yo p ap ban m anyen menm, yo ap derespekte figi m. Ou konprann sa, mwen menm m twouve l derespektan anpil. W ap itilize kòb mwen pou fè lajan, ou tou p ap ban m kòb sou li. Sa, m pa dakò l menm, ou konprann? So, e sa k fè m di, m ankouraje nou pou n pa kite kòb nou dòmi, san n pa menm tcheke sou li, san n pa kite l dòmi, san n pa konnen ki kantite enterè n ap jwenn sou li, e pou n pa kite l dòmi nan men moun, nan men bank lan, ki p ap menm peye nou on santim, ki p ap menm ba nou anyen, e sou kòb la nou kenbe, nou kite avè yo a. Konprann? E sou kounye a la, m gentan konn sa w ap mande m, w ap mande m, oh, a men monchè, lè si w di m pou m pa kite l nan Chase, pa kite l nan Bank of, ki kote pou m mete l? Ou pa ka kite l anba matla, pa kite l anba matla. Nan matla sa menm, sa menm ou pi mal paske ou p ap jwenn li. Yo ka vòlè l, en, epi tou ou p ap jwenn okenn enterè sou li. So, m ap di nou konsa, ret branche, nan lòt epizòd la, m pral ba nou plizyè opsyon, plizyè bèl opsyon ke nou menm, nou ka kòmanse, ki kote pou n sere lajan nou, epi ki p ap tèlman derespekte w avèk enterè y ap ba nou an. Konprann? So, rete branche, epi n ap wè nou a la pwochèn.